Nan fè jènjan, fè vagabondaj, nan chèche fanm sou Facebook, m tonbe sou yon demwazèl ki rele Sabianca. Sabianca se fanm Jeremi. Ebyen aprè ke nou te fin renmen, Sabianca te deside fè m rantre Jeremi pou n te kapab an kèlke sòt konkretize tout sa nou t ap pale yo. Lè m rive Jeremi, se ansanm avèk yon fyète Sabianca te prezante m tout moun nan katye lakay li. Epi sa vin rive, kèlke jou aprè, manman Sabianca vin malad. Manman Sabianca se moun Leyogàn. Sabianca di, Dèley, definitivman m ap oblije kite w nan kay la pou yon ti tan, mwen m ap prale Leyogàn. Pa gen pwoblèm, tout bagay oke. Sabianca ale Leyogàn. Aprè kèlke jou, gen yon granparan nan zòn nan, se granparan sa ki bay tout zòn nan dlo. Donk, se sèl li menm lakay li ki genyen pi ki alimante zòn nan. Sa k vin pase, granparan sa deside dezòmè, li di, li p ap ka bay moun yo dlo nan zòn nan ankò. Donk, se yon dezolasyon pou tout moun, kote ke lòt kote yo gen mwayen pou ay chèche dlo a, se trè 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 lwen de katye a. Ebyen, moun yo pa te rete lè bwa kwaze, yo te kòmanse al chèche dlo byen lwen. Men gen yon lòt granparan nan zòn nan ki se yon òm mistik, li di sa se yon derespektan, kòman se fètil yon dlo ap soti anba tè, epi pou lòt vwazen an pa deside bay moun yo dlo nan zòn nan. Donk, li di pou l ka rezoud pwoblèm sa, l ap oblije jisteman fè yon travay mistik kote ke tout moun nan zòn nan dwe patisipe. Sa k pase, gen yon moun ki pase pa anba ki pran yon kin dlo nan pi a, epi chak moun ki te patisipe nan rankont sa, yo chak pran yon gode dlo. Òm mistik la di, chak moun ap di ki kote yo ta renmen dlo pi a pete lakay moun ki pa vle ba yo dlo a. Na imajine mwen menm ki soti Okap, ki rive Jeremi, moun ki te fè m rantre nan katye a, i pa la, epi m patisipe nan rankont sa a pou m kapab reprezante Sabianca. Ebyen mwen menm, m pa kache di nou, m pa te kwè nan bagay sa, m pa t kwè nan bagay mistik. Kounye a la mwen menm, m te pran gode dlo pa m lan, m pa te di anyen. Ebyen se konsa aprè granparan an fin travay, i di a minwi boul, n ap wè mirak k ap fèt nan zòn nan. E se la vrèman m pral gen chans wè mirak. A minwi boul, nou tande tout moun ap rele anmwey, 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 dlo pete, dlo pete! Efektivman, dlo pete egzakteman nan chanm moun ki pa te vle bay dlo nan zòn nan. Sa k pase kounye a la an demen, granparan an santi y wont, li di bon moun yo definitivman eksize m, nou ka revin pran dlo ankò. Mwen menm kounye a la, m pa te di anyen nan gode dlo pa m lan, sa k vin pase? Lè m deside ay pran dlo, granparan an pa kite m pase, pa kite m rantre. Li di moun sa pa pral pran dlo pou yon rezon pou yon lòt ke li pa bay, li pa kite m rantre. Donk, moun ki te fè travay mistik la, m ale kote l, m di bon, m pa konprann, nou te fè yon bagay, tout moun te la, epi m te patisipe tou, poukisa tout moun sa yo gen posiblite pou pran dlo, mwen m pa ka pran dlo, alò ke moun nan konnen m. Misye di, bon, ta sanble travay m te ba w fè a, ou pa fè l non. Kounye a m di, a, m di non, m te fè l. Li di non, ou pa t fè travay la. Li di, bon, kòm etan se moun Sabianca ou ye, Sabianca se yon demwazèl nan zòn nan ki respekte moun, m ap fè yon travay pou ou. Kòm ou pa te fè sa m te mande w la, m ap fè yon travay pou ou, pou mouche ka aksepte ke li ba w dlo. Misye fè m achte yon bwat alimèt, li pran 3 grenn ladan l, li rantre anba cheve l, epi li di, bon, bwat alimèt la li fè m jete l, li di, bon, definitivman, mwen te pran dlo, pa gen anyen k ap pase, w ap jwenn dlo. Ebyen, se konsa, m pran kin mwen, m ale m al pran dlo, granparan an, san poze kesyon, li kite m rantre.